pou bèl chemiz ki sou mwen non, men pou pantalon bèl bèl. Men m vin salye laprès, m salye lemond, m salye pèp ayisyen an. Pa gon moun tande ki pran bal yè. Pa gon moun ki blese yè. On pakèt lach yo ye. Yo tire sou yon pèp k ap balanse, k ap manifeste avèk 19 me yo, avèk yon pankat nan men yo, avèk yon drapo nan men yo, yon fèy bwa nan men yo, kanmarad. Sa sèlman ki nan men yo, wi. Yon lapolis lach met ansanm avèk atache ki abiye an polis, yo tiye moun. Sèl o Kap Ayisyen yè, yo asasine 3 moun. Yo voye plizyè dizèn moun lopital. Nan kapital la, yo tiye 12 moun, yo blese 40 moun ki toujou lopital. Sa vle di, Ariel Henry, sektè ekonomik nan, yo deklare nou lagè pèp ayisyen. N ap mache pran yo! Pèp ayisyen! N ap mache pran yo! Pèp ayisyen! Moïse Jean Charles pa vin di nou sa pou nou fè, men defann tèt nou jan nou kapab. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m vin pale avè nou, m vin pale avè nou pou m di nou, chak fwa nou an danje, pa kite lakwa vin lakay nou. Nou jodi a, on pèp ki grangou, on pèp ki nan mizè, on pèp ki tounen zonbi anba presyon ekonomik, presyon diplomatik, presyon politik, presyon sosyal, presyon sikolojik. Èske n ka rete pou n ap gade? M vin denonse devan lemonn antye sa lapolis nasyonal ap fè nou jodi a anndan peyi a. Lapolis nasyonal, lapolis nasyonal, ekoute, lapolis nasyonal, kouzen nou grangou, sè nou grangou, papa nou grangou. Yon pèp ki grangou tankou papa w, tankou sè w, tankou fanmi w. Yon pèp ki grangou, ki pa kapab ankò, k ap revandike dwa l, w ap masakre l. Èske nou pa wè se yon bann lach nou ye? Yon pèp ki pa atake w, yon pèp ki pa tire sou ou, yon pèp ki nan lari, w ap tire sou li a wotè dòm, ou blese yo. Maten an, nou vin anonse nou pral depoze plent pou yon seri de moun. Nou pral depoze plent pou Ariel Henry. Nou pral depoze plent. M t ap tande kèk polisye ki di Rosemila, ansyen majistra Akayè a, se li k pote kòb ba yo pou tire sou moun. M tande vwa ki di Rosemila voye kòb ba polisye yo. M pa janm fè sa pou m ap site non moun nan konferans. Pèp ayisyen, lè n gade sa moun ki bò kote Ariel Henry ap fè, nou pa kwè peyi an ta pral rive la, sa moun sa ap komèt. Men pèp ayisyen, oubyen nou mouri, oubyen nou viv tankou moun nan peyi a. Batay la kare! Pèp ayisyen! Batay la kare! Batay la kare! Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Ekoute! Ekoute! Pèp ayisyen! Pa janm repete pawòl sa yo. Pèp ayisyen! Ke sa ki lòt bò, ke sa ki isi. Tout sa k pral pase anndan peyi a, piga yo di se li fè politik. Piga yo di se Moïse Jean Charles. Piga yo di se pitit Desalin. Piga yo di se lòt moun. Se lapolis nasyonal avèk gouvènman defakto a ki responsab tout sa k pral pase nan peyi. peyi a. Pèp ayisyen, minis yo twò alèz. Pèp ayisyen, djòdè k ap sipòte gouvènman Ariel Henry an, yo twò alèz nan peyi a. Pèp ayisyen, trake moun sa yo anwo, trake moun sa yo anba, trake Ariel jiskaske li kite tèt peyi a. Pèp ayisyen, se pou n konnen chak fwa sistèm nan an danje, e avan m di sa m pral di a, m pran le tan pou m remèsye entènot nou yo. M pran le tan pou m remèsye jounalis pwogresis ki nan medya tradisyonèl yo. Se pou la premyè fwa nou dezabile sistèm nan. Sistèm nan te konnen l konfòtab, jodi a nou montre l pa anyen. Jodi a, semèn pase yo, yo t al devan Konsèy Sekirite pou y al pran men leve pou vin arete moun anndan peyi a. Pitit Desalin yo, nou kraze sa atravè yon batay diplomatik n ap mennen. Jodi ankò, nou pral montre Ariel se yon gouvènman defakto l ye. Li pa gen okenn enfliyans nan mond lan. N ap pral fè bak atè ankò e n ap dezabile l. Moïse Jochard nan boutèy! Moïse Jochard nan boutèy! M ap pale avèk kominote entènasyonal la. La communauté internationale, se pou n konnen gouvènman sa ki la a, yon gouvènman dopresyè, yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman defakto, yon gouvènman kowonpi. Li pa gen lejitimite pou l mande twoup antre nan peyi Dayiti. M ap anonse peyi an, pitit Desalin gentan ekri la Grande Chine. Pitit Desalin ekri peyi Larisi. Pou nou di yo. Pou nou di yo. Gouvènman ayisyen ki la a, se yon gouvènman ilegal. Yon gouvènman dekriye pèp ayisyen an ba l kanè deja. Li pa gen otorite pou l kapab mande twoup etranjè vini nan peyi nou. Li mande twoup yo, se pa pou lòt bagay, pou pwoteje enterè loksidan, pou pwoteje enterè tout ansanm, pou pwoteje enterè mesye bank yo, pou pwoteje mesye ki gen monopòl yo, pou pwoteje mesye ki kontwole kredi yo, pou pwoteje mesye ki kontwole lajistis, egzekitif e tout antite leta. Ebyen jodi a. Pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ou fè kò w. Se 2 sezon y ap fè nou manje tè, yo pase 2 sezon y ap fè nou manje pay, yo pase 2 sezon nou pa gen lopital, 2 sezon nou pa jwenn dlo pou nou bwè, 2 sezon y ap pase pay an Repiblik Dominikèn, 2 sezon y ap imilye nou. Jodi a, m vin anonse lemonn antye, toutan yo pa rann tèt yo, toutan Ariel pa demisyone, Toutan bandi yo pa pale non! Yo pap gen somèy! Yo pap gen somèy! Pèp ayisyen, retire somèy Ariel Henry! Retire somèy pwoteje bank yo! E si anbasad yo anmède nou, y ap kontinye sipòte Ariel! N ap fout yo deyò nan peyi a! N ap fout yo deyò! N ap fout yo deyò nan peyi a! N ap fout yo deyò! Pèp ayisyen, pèp ayisyen, maten an, nou vin di tout moun, Nou menm pèp ayisyen, si loksidan pa wont, nou pap wont pou li. Nan sans sa, ou wè nou poko janm di atake enterè loksidan. Si loksidan nwi nou, ebyen n ap mete yo nan menm sak avèk Ariel, nan menm sak avèk mesye bank yo. Se sa k fè, maten an, lè m gade volim moun ki pran bal yo nan vil Kap-Ayisyen, lè m gade gaz, gaz yo bay la, se pa gaz pou yo bay a sivil, se gaz nan epòk lagè, se yo itilize yè o Kap-Ayisyen avèk nan kapital la. Pèp ayisyen, m vin anonse nou, demen maten, apati de 10 è, n ap nan vil Kap-Ayisyen e n ap nan tout kat kwen peyi a. Men, m ap di moun Okap, jodi a, m wè sa k ap fèt la. Men, lapolis ap rive yon kote Si l pa jere tèt li, se li k ap peye pou boujwa yo. Demen maten, a 10 è di maten, n ap nan Nòdès, n ap tou di non. M tou lanse yon apèl bay tout moun ki nan diferan komin nan depatman Nòdès peyi a, demen maten, a 10 è di maten, yon gwo manifestasyon nan Tou di Nò. Okap Ayisyen p ap chome, kapital la p ap chome, men jedi maten, Moïse Jean Charles, n ap antre nan kapital la. N ap antre nan kapital la pou kisa? Pou n anonse 17 oktòb, gad menm mesye sa yo te tiye papa Desalin. Nou pral debake demen maten nan Tou di Nò. Le 17, nou prale drèt douvan anbasad amerikèn. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m vin di nou, pawòl la pale an. Lè gen moun ki gen boul asye nan zòrèy yo, lè gen moun ki gen konpòtman bèbè, ki gen konpòtman moun ki soud, gon jan pou pale avèk yo. Nou pa vle tande non! Y ap mande nou trèv. Jodi a, nou vin di yo, trèv nou, se gate bagay la nèt, oubyen nou viv, oubyen nou mouri. Paske Ayiti pa ka rete paradi pou 8 fanmi, epi nou menm, menm dlo nou pa jwenn pou nou bwè. Jodi a, nou detèmine, moun k ap resevwa manje, moun k ap resevwa lajan, pran lajan yo, pran manje yo, vini nou vini, lage nan dèyè yo pi rèd. E se sa m te vin di nou jodi a. Sepandan, m ap di nou sa, m ap di nou, lè gen moun ki malad, lè gen moun ki pa al lopital, lè gen moun, ti machann k ap pase, ba yo pase pou nou. Ba yo pase pou nou. Lè gen moun, se anbilans ki moun yo ye. Anbilansye yo, yo toujou bezwen wout lan pou yo pase, pou mennen moun lopital. Ba yo pase pou nou. Men, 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 quand il s'agit, quand il s'agit de mèt sistèm nan, pa kite yo sòti. Ou wè jodi a, yo gen lajan, yo pa ka al nan plaj. Yo gen lajan, yo pa ka pran plezi. Yo gen lajan, yo pa ka sikile. N ap kenbe yo la. M konnen sa fè nou mal, pèp ayisyen. M konnen sa pa fè nou fò. Men, pèp ayisyen, m ap repete l pou nou ankò. Si n gen malè nou lache, se fini pou nou. Jodi a, nou wè sa fè nou. Ebyen, se paske nou rive nan pwa malad la. Nou rive nan maleng nan. Nou poko te janm rive nan maleng nan. Se jodi a nou rive nan maleng nan. Yo te di, se lajan nou gen nan men nou. Otomatikman nou fon semèn, n ap kanpe. Men sètfwasi, jan m wè bagay la ye anndan peyi a, yo dwe pran leson. E si Ariel pa demisyone, si nèg bòt yo pa demisyone, tout malè pou jwenn nan peyi a. Tout malè pou jwenn nan peyi a. M te di maten an pou m di nou, pou sa lapolis fè yè la, nou pa ka chome e mande tout moun nan kat kwen peyi a kontinye mobilize jiskaske mesye bòt yo tande leson, jiskaske yo tande leson e jiskaske Ariel Henry tande leson. Pèp ayisyen ki nan kat kwen peyi a, gen moun ki twouve yo nan sid peyi a, patikilyèman Okay, gen moun ki twouve yo nan depatman Grandans peyi a, patikilyèman Jeremi, Bomon e lòt zòn tankou Mafwa. M ap di yo pa kanpe mobilizasyon an. Okay cheri, m ap pale avèk moun tou ki twouve yo nan sidès peyi a. Lè m ap gade Jakmèl, m ap di yo pa kanpe, pa kanpe. Nòdès, felisitasyon! Lè m gade dimansyon batay ki nan Nòdès peyi a, lè m gade Kap Ayisyen, Kap Ayisyen cheri, m renmen nou anpil. Nou menm ki te kouche libète, nou menm ki te kouche endepandans peyi a, nou menm ki te leve slogan an, fòk pran tout peyi a, kontinye goumen pou n defann diyite nou e pou n defann listwa e pou n defann zansèt nou yo. Jodi a, nou pa ka pa remèsye moun Leyogàn, moun Grangwav, Tigwav, moun Kafou e moun ki nan zòn metwopolitèn nan. Dèlma cheri, Petyonvil, yo tout kanpe. Taba, Kwadèboukè, Site Solèy, kontinye goumen. Akayè, Akayè, m konn ki presyon n ap pran, men kenbe la, kenbe la. Se pou la premyè fwa nou t al Plato Santral, moun Plato Santral soti konsa nan lari. Pòdepè kanpe! Epi m sot ap vini la a, m oblije desann chak 100 mèt, m oblije desann machin nan pou m kapab pran yon moto pou m kapab rive la. Jodi a, m pa ka pa remèsye pèp ayisyen an ki konprann nan ki dilèm yo ye. Pèp ayisyen an, nou an danje. Defann tèt nou. Pèp ayisyen an, pitit nou p ap ka ale lekòl. Pèp ayisyen an, pitit nou p ap ka manje. Pèp ayisyen an, nou p ap ka viv si n lache batay sa a. Dyaspora! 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 Felisitasyon pou nou. Fò yo sipòte tout katye lakay nou pou batay la kontinye. Ke Bondye beni peyi Dayiti. Pèp ayisyen, batay la p ap kanpe nan wout jiskaske nou fè viktwa sa a. Epitou, lidè politik m tande ki nan pawòl li, m tande k ap monte konsèy sesi, konsèy sela, n ap pase pran yo tou. N ap dechouke yo! N ap dechouke yo! Tande, tande pati sa a, pa fè n tande tout rès yo. Ou wè sa m t ap di o depa. Ou gen dwa minimize l. Gon nèg la m wè di nan kòmantè, gon nèg ki di m ap li kòmantè, se vrè, gon nèg ki di ke nan dèyè l. Sa misye ap di la yo. Men se petèt la a, nan pati sa a, ou wè m fè yon ti kanpe, m pral kite m kontinye tande rès lan, ke m. Pral prezante konsèy prezidansyèl oubyen konsèy deta bay nasyon an. Paske nou menm, nou gentan gen yon plan pou tout bagay sa yo. Pèp ayisyen, m ap di nou, se lavi nou, lavi nou, lavi pitit nou, lavi nou menm. Nou dakò avè m? Donk 17 oktòb. Nou, k ap mennen batay la, ansanm avèk lòt kanmarad ki nan lòt depatman yo, nou pral prezante konsèy prezidansyèl oubyen konsèy deta bay nasyon an. Paske nou menm, nou gentan gen yon plan pou tout bagay sa yo. Pèp ayisyen, m ap di nou, se lavi nou, lavi nou, lavi pitit nou, lavi nou menm, fanmiy nou ki an danje. Pa kite yon gwoup vwayou ki soti lòt kote yo vin pran peyi nou. Pa kite yon premye minis vakabon pran desten nou. Nou wè sa y ap fè nou, yo vini pye atè nan peyi a. Yo vini avèk pantalon chire nan peyi a. Yo mete vant, yo ranmase lajan nan men nou. Avèk lajan nou, y achte baton diri, y achte baton pwa pou yo vin kraze nou, y achte siman. Alòske nou menm, yo pa ban nou dwa pou nou pote nan peyi a. Yo pran kredi a pou yo. Yo pran dola a pou yo. Jodi a, je nou kale. Gade je nou papa. Je a kale konsa. Gade je tout moun ki la. Se nou nan mizè. Men yo pran sa ba yo a wi. M ap ba mesye bout yo. M ap ba mesye bout yo yon konsèy. Mesye bout yo, nou gentan fè lajan. Mesye bout yo, nou gentan fè ti pwen sou nou. Ebyen mesye bout yo, lefètke pèp la dekouvri sekrè yo, silteplè, lache bagay la. Lache l! Si n pa lache l, n ap pèdi, n ap fè zewo e sa nou fè deja. Sèl bagay, jounalis yo, pou m fini. Ekoute, pèp la, ekoute, ekoute. Sèlman, yo pa pral di se mwen. Yo pa pral di se ou. Lè bank viktim, lè Ariel viktim, lè pèp la leve kanpe, l ap fè mirak politik. Lè pèp la leve kanpe, l ap fè gwo dezòd. Yo pa ka akize pèsonn moun. Paske ni bank yo, ni Ariel, ni anbasad yo, ni lapolis, yo pa konte. Lapolis, lapolis, lapolis souple. Mèsi, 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 mèsi. Lapolis souple, ban m ban nou konsèy. Ekoute, ekoute. Devan laprès, m ap bay lapolis yon konsèy. Lapolis! Lapolis! Nou jèn, nou pa konn bagay la. Te gon lame ki te rele lame Dayiti ki te konn fè menm bagay la. Kote lame Dayiti? Polisye ki patriyòt. Polisye ki onèt, anba gen anpil, gen anpil. Polisye ki kanpe avèk nou yo nan batay la, felisitasyon. Men madichon pou tout polisye k ap tire sou pèp la. Se yo! Gade, nou konn sa pou nou fè? Idantifye! Idantifye polisye k ap trake nou yo! Idantifye nan ki katye yo ye! polisye. Polisye, polisye yo, pa fè djòb sal Latoumasi. Pa fè djòb sal Ariel Henry. Ariel Henry pa di konsa. Lè Ariel Henry ale, se nou k pral peye sa. Pa kraze bò polisye yo. Polisye, polisye ki rele nou, ki di nou, men ki moun ki ofri yo kòb, men ki moun ki pote kòb ba yo, pou yo tire sou pèp la. Gen polisye pran kòb la, yo tire anlè. Gen polisye pran kòb la, yo pa atake pèp la. Men nou pa wont. E pou nou se pèp, fanmi nou grangou, epi n ap tire sou yon pèp ki grangou. Ebyen mwen menm, maten an, konferans sa a m bay la, se pou m di mobilizasyon an p ap kanpe nan tout kat kwen peyi a, malgre lapolis ap tire sou nou, pou pèmèt nou kapab epi tou 17 oktòb n ap devan anbasad amerikèn. Pèp ayisyen, demen nou prale tou, vin di nou kenbe la pa lage. Mobilizasyon an p ap lage jodi a menm. Fò nou wè wout, y ap vin pran nou pou nou fè lavil la yon gwo manifestasyon. Kenbe la pa lage, nou kenbe la nou. Pèp ayisyen, Plis, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè.